ezite, j'aime videyo a si w renmen l. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage. N ap kòmanse. Bonjou, bonswa ak tout abòne chanèl la. Mwen retounen pou nou avèk yon lòt videyo pou nou. Enben, m ap di ou menm si ou nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni nan fanmi an. San kanpe, an nou pale de news ke m pote pou nou an ki se Bob Kayou ki fèk fè yon aksidan. Enben, pou m kòmanse nan kòmansman an, sa genyen 2 jou de sla, Bob Kayou te nan gwo diskisyon avèk anpil atis. Li t ap pale, li t ap di atis yo pa konn rap, li menm li sondje. Nan pami atis sa yo, nou te gen Izolan, li t ap pale, li t ap di Izolan pa anyen. Nou gen Fantom, nou gen anpil lòt ankò, li t ap pale, li te nan gwo diskisyon, gwo polemik, li t ap pale de yo. Enben, m ap di nou 2 me a, Bob Kayou te anonse sou Instagram li, li te fèk achte yon machin. Li te remèsye Bondye pou gwo kado sa a. Anpil lòt atis tou te felisite l pou gwo pa sa li pran. Enben, jodi a ki se 4 me, n ap fè w konnen Bob Kayou anonse ankò li fè aksidan sou machin li fèk achte a, machin nan kraze. Enben, nou pa konn sa k pase, sa k genyen. Anpil moun ap di Bob Kayou pa gen chans, li devèn pou l kite Ayiti oubyen pou l kite rap. Enben, nou ban m e ba nou tande kijan Bob Kayou t ap esplike aksidan an. Mezanmi, sa k pi rèd nan koze a, atis la ki se Bob Kayou ta sanble pa menm gen pèmi pou l kondi machin nan. M gon chofè kamyonèt, yon chofè kamyonèt ki k ap epanye yon moto. Misye ale li fè bak, li kraze machin mwen. Misye kraze machin mwen, tout moun nan machin pa misye a di misye kanpe non baz pou pale a nèg la, li pa vle kanpe. Yo di l kanpe non pou pale a nèg la, li pa vle kanpe. Kounye a la mwen menm. Non, se a. Depi w pa gen pèmi, wè nan moman w ap monte, ou fè aksidan ou pa gen pèmi, ou pa sou w fè peyi a. Wi. Non, m konnen m antò, wi. M konnen m antò, men chofè kamyonèt la anraje, li, si l kanpe, bagay la pa rive jiske la. Ebyen ok, se konsa istwa a te ye, se konsa aksidan an te pase. M ap di nou toujou pase nan kominote chanèl la, pase toujou genyen nouvo bagay m ap pote pou nou. Se la n ap met yon fen avèk videyo sa, rete branche, gen lòt videyo k ap vini toujou. Nou fè videyo chak jou. Pa ezite, j'aime videyo a si w renmen l. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage.